Gwo salitasyon pou tout zanmi entènot nou yo. Non mwen se Eddy Altidor. Ou sou Ekotik Media. E nou sou beton an jodi a. Nou sou beton an, o Kap Ayisyen. Ou konnen aktyalite moman an ki se Koup di Mond 2026. Donk nou gen okazyon jodi a pou nou foule beton an, pou nou gade motivasyon piblik lan. Motivasyon piblik lan, piske nou konnen Ayiti, aprè 52 zan, ki gen okazyon ane 2026 lan pou patisipe nan Koup di Mond ki pral 23èm edisyon, k ap òganize nan 3 peyi diferan ki se Etazini, Le Kanada e Le Meksik. Donk, nou prale ansanm sou beton an, nou pral teste motivasyon piblik la pou nou wè kòman sa ye, kòman konfyans lan ye, kisa yo kwè, sou kisa yo konte kanmenm, e pou nou kapab pote yon bagay, yon ide de gran piblik lan pou tout zanmi entènèt nou yo. Ann ale. Vwala, ami entènot, nou sou beton an, jan ke nou te anonse l lan. Nou egzakteman nan ri 17 H. Donk, premye remak ke nou fè, nou wè gen plizyè mayo ki ap vann, anpil anbyans, anpil machann nou wè ki poze yo la, e k ap vann mayo, k ap prezante bèl mayo Ayiti. Nou remake Wilson Isidore, plizyè lòt non lòt jwè ki mansyone nan do mayo yo. Donk, se anpil koulè, se anpil motivasyon e alavèy mondyal 2026 lan. Donk, n ap kontinye mache sou beton an, n ap kontinye foule beton an pou n wè. Vwala, ami entènot, donk nou kwaze avèk yon konfrè jounalis e nan ri 17 H lan, jan ke nou te di l lan. Donk nou pral kite l prezante li, m panse li menm li a di nou tout bagay. Alò bonswa, nou di bonswa a tout e moun ki pral swiv nou nan lè ki apwopriye a ou menm lan. Nou menm se Petit Frère Jos, se yon konfrè de la presse sportive au Cap Haïtien. Dayè n ap evolye anndan radyo Oxygène kòm jounalis espòtif. Epi nou ap bay sèvis nou kòm responsab alò kominikasyon ekip FICA a. Epi nou se youn responsab espò tou anndan UPNCH. Donk se moun sa k ap pale avè nou la, se li. Nòmalman nou remake prezans ou nan ri 17 H e ki gen yon pakèt anbyans, yon pakèt chalè. Kòm jan ke ou konnen l deja, nou alavèy mondyal 2026. Kisa prezans ou di la? Èske ou vin achte mayo pou w sipòte seleksyon an? Alò, m panse pandan m ap pase, m gade, m wè mayo bèl paske m renmen anbyans sa. Paske foutbòl la an pati, bon m pa di an pati, li ede m sosyalman e vizibleman. Donk m wè m t ap machande, malgre m gen youn deja. M gentan fè kòmand 2 ankò, men li pa deranje si m ta gen yon lòt. Donk m ka toujou mande pri, paske m deja fè kòmand 2, m gen youn lakay la ak tout bout chòt. Paske moman sa se moman, paske m sonje lè Ayiti t ap jwe dènye match lan, m t ap bay match sa, m pa t gen zo. E ou konnen match Honduras la de lòt kote, si Costa Rica m sonje te fè yon gòl, li t ap fatal pou nou. Ebyen nou t ap veye, nou t ap veye, ebyen pou nou menm, pou pa t gen gòl nan lòt match la. E m pa t ka bay rès minit match yo. Emosyon te anvayi m. M te oblije kite match la, m ap gade match la, m pa ka, m te oblije kite estidyo an. Donk mwen se Ayiti, se bon Ayisyen. Ayisyen dan lam, se bon Ayisyen, donk m renmen Ayiti anpil. Sa k fè samdi swa si Dye ve m deja mobilize, ke m pral nan, menm si m pral nan retransmisyon, men m ap tann yon bon rezilta de Grenadye. Bon, nòmalman Jose, dans un premier temps, tout Ayisyen se te Brezil, Ajantin, Lafrans, Pòtigal. Men, ane sa, nan 23 èm edisyon Koup di Mond lan, Ayiti gen lonè pou l patisipe. Èske w gen yon mo pou Grenadye yo? Si wi, ki mo li t ap ye? E alò, m gen mo pou Grenadye yo. Dabò, ban m di piblik lan te twò konfyan nan ekip lan. E defèt ki fèt lòt jou a, m apresye l. Pou ke kotch la ka wè fay e vid ki gen anndan 3 liy yo. Donk, defèt sa pa t deranje nou. Mwen menm li pa t deranje m. Ka gen moun li deranje l, mwen li pa t deranje m antanke obsèvatè balon won an, paske apati de defèt lan, si nou te gen, nou ta gen twòp konfyans. Men kotch ap ka wè kòman pou l aliye ekip lan, l ap ka wè ki 11 ki favorab. Mwen menm, m ap mande pou kotch lan kapab pran san l, pou ke l kapab bay yon 11, 11 ki ka defann koulè a. Paske anpil Ayisyen pral defann. Nou sot di o depa, gen anpil moun ki Brezil. Malgre gen moun la ki k ap jwe de bò. Gen moun ki Brezil ki Ayiti, gen moun ki Ajantin ki Ayiti. Mwen menm, mwen se Itali. La squadra azzurra, la nazionale. Menm si Ayiti, menm si Itali te kalifye, m t ap rete Ayiti nan mondyal la. Vwa menm Itali pa kalifye, mwen a tout longè, tout kò m nèt, tout espri m ap plonje nan Ayiti. Menm jan, menm jan m gade m wè Lè m fanatik Real Madrid, yo fin wè m, sa ki konn ap kriye, fanatik Barcelone, fanatik Almay, m konn wè kòman emosyon an anvayi yo. Mwen menm se yon Ayisyen tou. Si aprè 74, 74 m pa t la, an 2026 m ap viv li. Se yon onè pou mwen. Donk, sa m Dye ve nan premye match nou fas a Ekòs, mwen m pral plonje, m pral chita pou m fè analiz match lan. Sèlman m swete coach Migné bay yon bon 11, omwen pou nou kapab sot ak yon bon rezilta paske premye match yo li toujou enteresan pou nou, se match sa yo ki desizif omwen si nou bezwen rete nan rès konpetisyon. Yon dènye mo de motivasyon pou jwè yo. Mwen m swete piblik lan ki pral fete ebyen pandan 23 èm edisyon an, lè m pale de fete se m konnen se yon konpetisyon planetè e gen plas piblik k ap genyen gwo jeyan, gen anpil katye k pral gen televizyon pou moun yo ka enjoy yo. M swete fair play an pran plas. Sa m vle di pa la, menm si w Brezil, menm si w Ajantin, ou Almay, ou Pòtigal, ou Espay, lòt la gen dwa pou l chwazi ekip li vle. Ou Ayisyen, i Espanyòl, aksepte l. I Brezilyen, i Ajanten, antann nou. Paske l ap lèd pou wè w al nan prizon apre yon match. Se paske w te pi kon zanmi, yon frè ke ou toujou ap viv avè l, ou te konn manje avè l. Donk, ke fair play ka ba w randevou. Lòt la gen dwa pou l chwazi. Dès le libre arbitre existe. Donk, ou menm ou ka chwazi ekip ou vle, m ka chwazi. Si n ap fè yon diskisyon wè ka mete goumen, ka gen pike, ann kanpe l. Donk, se mesaj sa pandan ke moman sa, se pou nou antann nou. Ayiti pral jwe, ann antann nou, ann fè linyon, ann fè linyon lafòs la li menm, li renye tout bon, li nan mitan nou. E pou nou swete Ayiti kalifye pou tou swivan. S'il le faut ta fè de trè bon rezilta, mwen m pa vle di Ayiti ap chanpyon, pa gen anpil moun di sa. Men m ta renmen Ayiti e pa vin parèt kòm figiran, se pa parèt kòm telespektatè, nou jwe 3 match epi nou ale nou satisfè, se mondyal. Nou ta renmen Ayiti kalifye pou uityèm de final epi kontinye a tou swivan e jwè k ap jwe yo pou yo kapab jwenn de kontra enteresan pou al jwe swa nan Lecce, nan Bolòy, nan Parme, nan Levante. Poukwa pa Real Madrid? M pa prale gwo konsa. Men si yo ta jwenn yon kontra nan premyè divizyon, swa an Angletè, an Espay, an Itali, m panse l ap bon pou Grenadyen nou yo. Se mesaj sa. Bon, mèsi Jose, se te yon plezi pou n te resevwa w sou Ekotik Media. Mèsi, m toujou swiv Ekotik Media, m panse se yon bon travay. Kenbe la mesye, pa moli. Travay la mande sa e n ap fè yon mikwo twotwa ki ase enteresan e m panse anpil moun ap regade nou. Mèsi. Djanm djanm. Vwala, medam, mesye, se te konfrè nou, Jose Petit Frè, nou t ap eseye fè ti pale avè l. Donk nou kontinye, nou kontinye ap foule beton an pou nou wè kòman anbyans lan ye. Piske nou konnen nou alavèy mondyal lan. Donk n ap eseye gade pou nou wè kòman bagay yo ye, kòman anbyans lan ye. E n ap apwoche vè plas ri 18 lan. Pou nou eseye gade, pou nou wè kòman anbyans lan ye, kòman bagay yo ye, kòman motivasyon an, konfyans lan, li. Vwala, medam, mesye, nou egzakteman nan ri 18, e sou plas ri 18 lan. Bon, n ap gade kòman anpil koulè kòmanse ap poze pyè sou plas ri 18 lan. E nou wè Paryaj Lakay k ap mete anpil koulè, k ap prepare pou moun yo kapab gade match sou plas lan nan gran ekran. Donk se yon plezi, sa fè nou plezi pou zye nou ap gade sa. Donk nou panse ki ase enteresan, ki ase enteresan nan okazyon ke Ayiti pral jwe mondyal 2026 la. Donk nou sou plas lan la, n ap eseye obsève, n ap eseye gade kòman anbyans lan ye, kòman bagay yo ye la. Bon, nòmalman nou kontinye ap swiv anbyans beton an, e jan ke m te di l lan, n ap eseye gade foug lari an. Nou egzakteman nan ri 22, nan lèt 2 an. E yonn nan remak nou fè la, nou wè drapo Ayiti ap flote, drapo Ajantin e drapo Brezil. Bon, malgre Ayiti nan koup dimond, moun yo pa ka kite djokannèl. Donk, piske nou konnen dans un premier temps, se te Brezil, Ajantin ki t ap mennen. Men, avèk lèd de Dye, ane sa Ayiti pral patisipe nan koup dimond. Nou wè drapo Ayiti k ap flote timidman la. Vwala, ami entènot, nou kontinye ap foule beton an, n ap eseye gade motivasyon kouch lan e motivasyon piblik lan, piske nou konnen gran sijè moman an se la Coupe du monde 2026. Donk nou avèk yon sitwayen ki pral eseye fè ti pale avèk nou. Bonswa konfrè. Bonswa e jounalis. Bonswa tout moun, tout entènot yo ki pral tande nou la. Bon, ou avèk Ekotik Media. Donk nou vle poze w kèk ti kesyon apwopo de mondyal. Nou alavèy mondyal. Nou vle poze w kèk ti kesyon apwopo de sa. Kòman ou wè sa, Ayiti pral patisipe nan mondyal aprè 52 zan? Bon, aprè 52 zan, se yon fyète pou tout Ayisyen. Mwen oze di pou tout Ayisyen paske gen Ayisyen, ou te mèt fè sa w vle, ou pa ka retire atachman yo avèk Brezil, ou te mèt fè sa w vle, ou pa ka retire atachman yo avèk Ajantin. Men, de tout fason, nou se Ayisyen, e nan nanm, nan tout sa nou ye, nan kilti nou, nan rasin nou, nou gen obligasyon pou n kanpe dèyè do seleksyon nou, nenpòt jan sa ta kapab ye. E nòmalman, jan nou wè w pale a, nou wè ke ou se yon djokannèl. Èske ou fè pati de moun ki kwè ke Ayiti ka rive chanpyon? Menm si pa ta rive chanpyon, men ki ka pote yon trè trè bòn figi nan koup di mond lan. E se koup di mond, se foutbòl, tout bagay posib. E sitou ansanm avèk nouvo jwè ke seleksyon ayisyèn nan li menm li genyen kounye a, ki diferan pa rapò a lontan, si Ayiti ap jwe, ou ka jis mande konbyen Ayiti pèdi? Yo ka di w 4, 5, 6. Men kounye a la, nou gen de jwè pwofesyonèl ki ap jwe dan de gran chanpyona, e a nenpòt moman ki kapab ofri nenpòt bèl espektak epi fè kè piblik ayisyen an kontan. Bon, de 74 a 2026, apre 52 zan, Ayiti gen lonè pou l patisipe nan 23èm edisyon koup di mond ki pral dewoule nan 3 peyi diferan. Donk, èske ou gen yon mo pou Grenadye yo e ou menm pèsonèlman, kisa sa di pou ou antanke Ayisyen? Antanke Ayisyen, jan m te di nan kòmansman, dabò se yon fyète pou mwen. Se yon fyète pou mwen paske pami tout ekip ki pral nan koup di mond yo, Ayiti la. Sa vle di mwen menm, atravè lè rezo e tout kote, m fyè pou m di m se Ayisyen, men Ayiti pral jwe ak Brezil, Ayiti pral jwe avèk Ekòs, Ayiti pral jwe avèk Mawòk, e menm fè djòlè menm m pral bat Ekòs, e sof Brezil la l pa djòlè non. M ap bat Brezil tout bon. N ap bat Brezil. Wi, nenpòt jan Brezil ap mal pase. Ok, bon nou kwè sa? Non, nou kwè l e l ap fèt. E m ap voye yon mesaj bay tout moun k ap parye yo. Pa al gaspiye kòb nou anba Brezil paske menm si nou ta wè yo mete kot Ayiti a men wotè pa rapò a Brezil, pwofite fè kòb la avèk Ayiti paske Ayiti ap bat Brezil. Bon, nòmalman, tout sa w panse ka rive posib. Yon dènye mo pou Grenadye yo ki ka motive yo plis. Dabò, menm si anpil nan nou pa fèt ann Ayiti, nou se pa, anpil nan nou se manman nou, se papa nou, men sa pou nou sonje, nou dorijin ayisyèn. Nou pral defann koulè drapo nou, ble e wouj la, e plis motivasyon, e se konsa nou kapab fè sa moun pa te espere nan Koup di Mond lan. Bon, mèsi konfrè, se te yon plezi pou nou te resevwa w sou Ekotik Media. An nou swete ke Ayiti mete lajwa nan kè nou. Ekotik Media, se mwen ki pou remèsye nou. Mèsi bokou. Bonswa madam, ou sou Ekotik Media, se yon plezi pou nou resevwa w. Bonswa Ekotik Media, mwen menm tou se yon plezi pou m pale avèk nou. Bon, nou alavèy mondyal, piske nou konnen sijè moman se Mondyal 2026, Ayiti a lonè pou l patisipe. Bon, jan n ap gade w la nou wè se yon djokannèl. Ki ekip ou gen nan mondyal la? M pa gen lòt ekip ke Ayiti. Èske w kwè Ayiti ka pote yon bagay? Wi, Ayiti ap pote yon bagay. E nòmalman, Ayiti pral jwe mondyal apre 52 zan. Pou ou menm pèsonèlman antanke fi, kòman ou wè sa? Kisa sa di pou ou? Aprè 52 zan Ayiti tounen nan mondyal la ankò. Se yon fyète pou tout Ayisyen. E mwen menm m pa te gen laj sa yo lè Ayiti te konn jwe foutbòl. M te konn mache dèyè tout lòt ekip men pou kounya la m genyen tout mwen menm pou m mache dèyè Ayiti paske se peyi m, se lakay mwen, se la m grandi, se la m fèt pou ke mwen sipòte Ayiti. Bon, antanke Ayisyèn, anplis de sa ou di, ou se Ayiti 100%. Men kòman ou wè gwoup Ayiti tonbe ladann nan ki genyen Brezil, Mawòk, Ekòs, e Ayiti nan gwoup sa? Kòman ou wè gwoup la? M pa pè yonn nan ekip sa yo ki la. Ke l te Brezil, ke l te Mawòk, m pa pè yonn nan yo paske m konnen Ayiti ap bat tout. Ou si ke n ap fè 3 viktwa? Wi, n ap fè 3 viktwa. Èske ou ka ban nou 3 jwè nan seleksyon paske nou vrèman gen yon fèm konviksyon ke Ayiti ap pote de bòn choz? Nou genyen Isidore, nou genyen Nazon, epi nou genyen, kòman yo rele gadyen ankò? Johnny Placide. Bon, felisitasyon, bon, se yon djokonnèl tout bon. Bon, yon dènye mo pou tout Ayisyen, swa ki pèdi konfyans nan ekip lan, e yon mo espesyalman tou pou tout jwè yo ki pral jwe pou seleksyon ayisyèn nan. Pou tout Ayisyen ki pèdi konfyans yo, m konnen nou ka toujou pèdi konfyans paske nou te gentan genyen yon kantite tan pa t nan mondyal, nou panse ke Ayiti p ap ka fè anyen. Remonte moral nou paske n ap ka fè plis ke sa n panse yo. Mo nou genyen pou jwè yo, nou espere ke yo mete tout yo anndan sa yo pral fè a pou yo defann peyi yo nòmalman e pou yo pote le mieux. Bon, merci beaucoup madame, se te yon plezi pou nou te resevwa w sou Ecotique Media. Non w se kòman? Se mwen menm ki pou remèsye nou, mwen menm se madam Gisla Pierre. Merci beaucoup. Vwala, medam, mesye, se te Ecotique Media ki te pran le plezi pou l te kapab antre lakay ou nan ide pou n te kapab fè w viv kòman anbyans ak motivasyon an ye e bò kote fanatik foutbòl yo. Puiske nou alavèy Mondyal 2026 ki respektivman kòm 23 èm edisyon konpetisyon sa ki òganize chak katran. Donk nou te tyen aske nou te eseye gade kòman motivasyon an, konfyans lan li ye bò kote fanatik yo. Donk nou ba w randevou pou yon nouvèl videyo e ou menm abòne, pataje masivman afen ke pou w pa rate okenn update sou koup dimond lan. Mèsi, se te zanmi w Altidor Eddy. Babay tout moun.